Medam e mesye, kòman nou ye? E nou konnen non pa mwen ankò, se Stanley Boko alyas Doktè Love slash Geraldine Ti Didit. E nou retounen ankò nan zen an pi rèd. E jodi a nou vin reponn o sijè de LVV La Planta. E nou vin reponn o sijè de Jonas. E an pasan, m ap salye mesye yo, LVV La Planta, respè pou ou. E Sean Jonas, anpil respè pou ou. E de la part de Ambiance Cinéma Zen, e ki di gwo siwo avèk coworker li Stanley Boko, di Geraldine. LVV La Planta, ankò yon fwa anpil respè pou ou, e nou konnen ke se yon medya ke ou ye, e nou konnen ke se zanmi Stanley Boko ke ou ye tou, ou konprann? Men, nou vin pale jodi an la, medam e mesye, o sijè de yon afè k ap fè aktyalite nan Facebook lan. Sa k ap fè aktyalite nan Facebook lan, se o sijè de Blondy k ap fè madivinèz. E se Blondy k ap fè yon seri de chawony sou Facebook la, e avèk anpil lòt medam. E gen anpil dosye, gen anpil bagay pou nou pale. E fò m di byen, medam e mesye, ke nou pa vin la pou nou blaze pèsòn, men sèlman se yon kesyon de madivinèz k ap pale, e sa k ap voye e toya nan pwa lòt moun. E pou m kòmanse, m ap di anpil respè avèk Frantz Benjamin de la part de Stanley Boko di Doktè Love. Anpil respè avèk Fafane. E anpil respè tou avèk Cacheline Maître. Cacheline Maître, anpil respè pou ou. Frantz Design, anpil respè pou Frantz Design, anpil respè pou Ambiance Cinéma Zen. Ok? Gen yon bagay k ap pale la, medam e mesye, fò m di byen ke se yon dezòd li ye. Gérald Bouzy, anpil respè pou ou. Pastè Blaze. E Pastè Blaze, anpil respè, anpil respè, anpil respè. Anpil respè pou ou, Pastè Blaze. Mesdames et messieurs, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Nou gen kèk tan nou pa tande mwen live. E m te la, so m byen. Bon. Jodi a trip nou vin trip. Yeah. Sè Mona sou trip tou wi. Wi, n ap fete, n ap fete. Frantz Benjamin, anpil respè pou ou papa. Wi, Frantz Benjamin. Sè Mona vin trip. Bon tande non Sè Mona, jodi a la m wè sou sa. Sè Mona chita sou mwen. Sè Mona, chita sou Geraldine, chita sou Geraldine, yeah. W ap bloke m anpil la. Chita sou Geraldine. Bondye fè ou wè, talè w a vin di yo wi Sè Mona pa bon, li geri. Sè Mona, tande non, ann bay verite. Ann tann plis moun moute paske jodi a fò n bay, fò n pale de verite. Mwen pale, pa jere mwen. Fon ti monte paske mwen menm m pa ka wè tèt mwen la mwen menm, l enève m. Fon monte. Sè Mona chita, oh gad longè wòb Sè Mona, Sè Mona gen lè korije. Bèl wòb, bèl wòb, bèl wòb, bèl wòb, bèl wòb. Sè Mona ap show off. Bon Sè Mona tande non. Jodi a la n ap tande La Planta, bon s on medya l ye fò n ba l respè. Epi l ba nou respè tou nan yon sans paske l konnen nou genyen radyo, sinema, zen. E fò m di jodi a tou ke si m e Geraldine se gras a William Edouard alyas Nan Ranyon. Konprann? Anpil respè Tonton Dezirab tou. Anpil respè pou Anpil Sinema Zen di Frantz Saint Julien aka Frantz Design. Sè Mona geri. Poukisa m di sa e anpil respè pou Frantz Design? Paske se premye nèg ki te kouwone m nan endistri a. E depi w bliye kote w soti w kaka. W ap kaka sal bounda w. Le pourquoi parce que ou sipoze konn kote w soti a. Alò nou vin avèk yon dosye jodi a cheri. Yes. Nou vin avèk yon dosye jodi a la. Dosye ke nou vin avèl la. N ap retire tout moun nan klozèt la Geraldine. Jodi a nou vin retire, jodi a nou vin bay lis tout moun ki madivinèz nan endistri a. E sa nou vin pale jodi a la. Dakò. Frantz Benjamin, Geraldine tou swiv bagay yo. Ah, jodi a e lis, M la, m la. Jodi a e lis madivin nan nou vin pibliye. M la, m la. Nou vin bay rezilta bakaloreya. M la. Ok. Alò, si w pa t travay byen nan matematik, chimi, syans sosyal pa ka sove w. Wi. Lis dè madivin ki. K ap fwote krèk. K ap fwote nan gyèt. K ap fwote nan gyèt. E gwo koze. Medam e mesye, gen bagay m pral di la, m pa vle nou fache. N ap salye Queenie Love, mon amour, mouah. La belle Gardine. Lis madivin yo ka touchan. Nou poko ap bay lis madivin. Apa n pa jwe mizik jodi a menn? Wi, se vre. Chouchou, e ou k DJ nou? Ou pa DJ ou pa DJ? Wi, fin pale sa, sa. Mwen gen yon mesaj enpòtan ke. Ya di nou, ou se sa ki fèt ak kwaf. Gade yon bèl grenn fanm ki nan men w. Mwen gen yon mesaj enpòtan ke mwen anvi, ke mwen anvi. Ba nou mizik avan, ba nou ti mizik. Non, nou pa nan mizik. Kite m fè entwodiksyon an apre sa. Wi, ba nou entwodiksyon an. M gen yon mesaj enpòtan ke m anvi pataje la. M pa t vle monte live non. Men pafwa lè yon moun ap fè manti, ou sipoze vin la pou demanti l pou Ok. Oh, ebyen verite a. Medam e mesye, bon m di nou yon koze. M wè, kòman rele nèg Miami an, m pa ka site non l, m pa konn non l. El planto, la planta del. El jefe la planta, el planta, la planta. La madame de. Ban m di w, ban m poze yon kesyon, Fafane. Poze m kesyon. Èske la planta konn vin nan kay isi a? La planta pa konn vin nan kay mwen sa. Oh, nan kay sa. La planta pa konn vin nan sa heure. Kote w te ye avan? Vin bwè rès byè m. Tande, tande. Ok, m tande la planta k ap jwe. Oh, Relax, relax, relax. Mwen m tande bri m espri m ekate. La planta te konn fè ti bri ti bri avè w, pa vre? Of course. Ok. N ap tounen sou la planta. Fon bese pou yo wè figi w. An, fon ti bese. Pa fè kòlè. Paske w ap fè kòlè. Paske misye frekan, li fè yon live kote ke l pa konn anyen nan anyen, li vin site non. Tande, tande. Sè Mona, Sè Mona, Sè Mona. Sè Mona, pa eksite paske Bondye mande pou pa eksite. Ou konprann? Sè Mona, rete la. Tande, nou wè bèl chemiz mwen, I'm an exchange wi. Ah ou menm se yon moun konsa w ye. Ebyen n ale, n ale. Ou fò w kache l mwen. M konnen. Ou wè bèl chemiz mwen. Jodi a bèl shopping ou fèt. Yes. Ou fèt a kwaf. Èske nou wè sa? Talè, èske nou wè bèl Wi. Sè Mona, sa w gen w ap fè ti midi sa la? Ki pwoblèm ou? Paske m bezwen pale. Sa w genyen? Sa w fucking genyen? Yo pa ka, m pa ka, m pa ka pale de chemiz mwen? Wi, chemiz ou bèl. Non, e pa sa. Armani Exchange ki sou mwen la. Bagay serye. Bagay serye. Ou konprann? Tande, men paskòd la, misye se fanm k abiye l, gwo siwo se li k abiye fanm. Yes. De moun diferan. Armani Exchange. Tande, tande byen, tande byen. France Benjamin, men nou. N ap byen pase la. Tande byen, Sè Mona. Sè Mona, tande byen. Fò w reponn mwen kesyon yo. Fò w reponn mwen kesyon yo. Sè Mona, ann pale bagay serye. M pral poze kesyon tout moun k atake w yo la jodi a pou ban m repons lan klè kankou dlo kokoye. Anpil, anpil, anpil. Ok. LVV di konsa, se jalouzi w t ap fè pou Blondy Ferdinand. M ka konprann sa, Blondy se yon bèl grenn fanm. Kèt, on sèl kou 138. Lè m te konn ap di Blondy nan dosye yo, gen moun ki te ap di, oh bon e zanmi w li ye, LVV konfime l. Li pa ka vin di m anyen paske lè l ta pral rankontre a LVV a m te di l non. Li pa gen dlo k pou lave l nan dosye a la. E tande non. Mete telefòn nan la m ap poze w kesyon. Men pa radyo m pral pote la. E anvan, poko, poko. Mete telefòn nan la. Anvan, anvan nou kòmanse pi wo, fò m salye Soledad, zanmi pa m. Wi, Anpil respè. Soledad. Soledad, anpil respè pou ou. Anpil respè. Soledad, Epi Chen Jonas sispann joure moun machann bouyon. Pase fòk ou n kote w soti Chen Jonas. Manman m te machann fritay, kisa manman w te ye? Poukisa w ap joure tifi a machann bouyon? Gon bagay ki dezonè nan vann bouyon? Misye ranse anpil wi menn. Misye tonbe ap joure moun, machann bouyon. Oh. W ap pale pitit sè Jàn nan? Wi ah ah se lè kraze m. Gade, genlè se, kòman lwa rele ankò? E brav, kokolami. Koko la gen dòmi nan dòmi. Ah monchè m tande bagay yo. Enben ok. Ebyen e Chen Jonas zanmi m e m pa konn si w gran nèg si se yon milyonè w ye machann bouyon pa dezonè pase mwen menm pèsonèlman m pa gon lè m pa di l. Fò m salye 2 moun sa yo kanmenm. Si se pat fritay. Talè talè talè. Fò m salye e Carole Saint Gérard avèk frè mwen Nadine Vincent. Anpil respè. Nou mèt Oh Nadine Vincent e moun pa m wi. Yes. Salut Nadine Vincent my sister. M rele m tou rele l sister yon moun de byen. Yon moun de byen, moun pwòp, trè de byen. moun pwòp. Jan wè m ap di nou an medam e mesye, nou pa vin pale moun mal. Echeng Jonas, m konprann ke w ap antre nan yon bagay ki pa pou ou. I swear to God. Ou pa konn ni tèt ni pye koze a. Men sispann joure moun machann. Pase ke si se pat machann, jounen jodi a, ou gen dwa, ou gen dwa ou menm w ap manje, ou gen dwa ou menm, a, pa vin fè jalouzi la non. N ap retire tout moun nan move bagay nèt. N ap retire, n ap retire tout moun nan bagay. Afè fanm a fanm nan gen twòp gason nan kominote a. Ou konprann? Afè joure moun machann bouyon. Soledad vann bouyon, li ede anpil moun. Li di l vann bouyon, podyab, li fè 70 dola pa, 700 dola pa semèn, pa vre? Non, pa jou. Li fè pa 700 dola pa jou. I think she show you some pay. Ok, la pale anglè. Li fè 700 dola pa jou, sa vle di l degaje l. Si pa gen machann manje nan kominote a, m t ap mouri, m s on nèg ki manje anpil e m bwè anpil bouyon. Ou pa ka pale machann manje mal. Manman w te machann pate, manman m te machann fritay. Nou tout manman nou se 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 bagay. Èske w konprann? M pa nan vi prive moun, men yon sèl bagay m ap di w Jonas, sispann denigre medam yo, paske ou gen dwa rete yon kote, se McDonald w ap manje avèk, men tout nèg ki manje McDonald a Burger King. Alèz. Si ti kòmè ap fè ti komès bouyon, se pa nan bouzen l ye. Ou pa ka pale mal pou sa. Oh oh. Manman nou tout se sòyèt nou ye. Si nou vin nan Ozetazini jodi a, manman w konn vann bannann. Mwen menm, m p ap ba w manti, m konn sot lekòl a inifòm nan, m al nan Dèlma kanbe a, epi m chita m rale bòl manje m, m ap manje. Èske w konprann? Èske w konprann? Èske w konprann? Ok, kounye a la, sè Mona, M pral poze w kesyon, reponn mwen. Gade, wè si w pa yon pakèt bagay ki trè enpòtan. Paske nou p ap denigre, nou p ap fè difamasyon. Lè yon jounalis pale, fò n ka tande l, epi pou n fè swivi. Se sa k medya a. E l ba nou respè, l konnen nou gen radyo nan Nouyòk. Veve konnen nou tou, menm si w wè l ap pale Chinese. Li pa gen. Tande, tande, tande. Ebyen kounye a se w k pral reponn wi la. Ou pral fè konnen si e blaze l ap blaze w. Tande, èske di konsa se jalouzi w ap fè? Epi. Li di se jalouzi wap fè. Pou kiyès? Pou Blondy. Eske konbyen fwa Blondy vin nan te vin lakay ou? 2 fwa. 2 fwa. Pandan 2 fwa l vin lakay ou a, kisa l te di w? Eske l sezi w? Eske l mande w fè sèks? Eske m gen bannann? Gad kamera, gad kamera. Gade mwen pou gade, gade kamera. Eske Eske m gen bannann nan? Eske w gen bannann? Sa sa vle di? M pa konn sa rele bannann nan. M te mande l sa sa rele bannann nan. Geraldine, eske l gen bannann? Bannann. Zozo. L ap pale de zozo. Oh, li mande w èske. L ap pale de zozo. Èske w gen fo zozo? Ou menm ki sòt, ki sòt te di nou menm? Bannann nan fè fo zozo. Bannann nan fo zozo. Pwodiktè sa k rele bannann nan, pwodiktè a di m men sa l ye. Oh! Men kòm nan ki kòm si, Doktè Geraldine, nou te pase lekòl, nou te konn reponn kesyon pwofesè, konsa tou nou ka fòmile yon kesyon. Men nan ki, nan ki sans li te mande w, li te mande w si w gen bannann nan, èske lè l te vin la a, M ap ranje kamera paske fòk gen lòbèy, gen lòbèy, gen èske w te toutouni, kijan l fè mande w te gen bannann? M pa t toutouni. M t avèk yon ti bout pantalon ble, yon ti mayo nwa, tout fant tete m de deyò. Tout fant. Paske lè m lakay mwen, m se yon moun ki renmen kale kò. Tout moun ka wè sa. Bon, eskize m si m vini aswè a pou m vin an piblik aswè a. Men gen de bagay yon moun fè, m pa ka pa vin an piblik pou m reponn li. Pèp la ap tande w la, paske lemond branche. Si Blondy Ferdinand di konsa ke m te mande l pou l pwomote rad pou mwen, m te ekri Blondy. Pa pale avè pèp la, e pèp la k ap tande w la. Ok, m te ekri Blondine Ferdinand. M te mande l, m te fè yon konkou ki te ka 14 jiyè 2015. Oh, ou te fè yon konkou avè l? Yon konkou m te fè sou Facebook, e pa Blondine, m te fè l avèk 30 fanm. 30 fanm. Ou menm se fanm yo ye. Ok? M di tout moun ki pli bèl la, mete foto l la. Blondine vini, li mete foto l. M di Blondine, Blondine mete foto l pou yon grenn rad jòn. Ok, Blondie te ganye nan konkou a. Eskize m, eskize m. Fò w avanse pran design pou nou kapab. Blondie te ganye nan konkou a. Blondie te pran rad jòn. L al lakay li avè l. Ok. Ou pa ka nan, w konnen w ap montre nou rad la? Ok. Blondie, m ap vann rad. Blondie mande m, Steph, pou mwen vann li rad. Ok. M pa t lonje ni 1, ni 2, ni 3 rad bay Blondie. M te lonje on douzèn rad bay Blondie. On douzèn rad. Blondie gade m je, gade m, kòm ou se on moun k ap bay manti depi w fèt nan vant manman w ap bay manti, ou se on mantez, ou se on rizèz, epi w gade m.